Bri kouri nouvèl gaye, nouvèl la pran lari, mezanmi, pou m byen di nou, se ta sanble ke m aprann papa Joseph, Kiki Obed mouri. E bon, daprè enfòmasyon yo fè konnen ke se tiye yo tiye l, e konsa tou gen moun ki di konsa ke se tiye li tiye tèt li. Alò mwen pa konnen, so jis rete branche, pa bliye abòne avèk chanèl la, epi pou n ka jwenn tout lòt dènye videyo yo, paske mwen la pou m chèche des enfòmasyon pou nou, enfòmasyon ki trè enteresan e ki trè enpòtan. Jan w wè mwen di a, pa bliye like, abòne, kòmante, epi lè sa n ap ankouraje m plis pou m ka pote des enfòmasyon pou nou. Papa Joseph Obed mouri. Enfòmasyon k ap sikile sou mache an, yo fè konnen ke se li k tiye tèt li, men dèfwa gen moun ki di se tiye yo tiye l. Jis mwen menm m pral chèche des enfòmasyon pou m ka pote pou nou. Men il sifi ke nou pa abòne, nou pa peze klòch notifikasyon an, sa a m pap ka chwazi fè anyen pou moun ki pap jwenn bèl jan de enfòmasyon sa yo, bèl nouvèl sa yo m ap pote a. Paske nouvèl pa chay, rechèch se richès, se la pou n ankouraje m abòne, kòmante, peze klòch notifikasyon an, epi lè sa mwen menm m ap ankouraje, n ap fè m gen plis kouraj, n ap enterese m plis pou m pote enfòmasyon pou nou. Ok, baw.